Bon, nou kòmanse vrèman, e jan w wè travay yo la, nou gen pèl ekskavatris, nou gen bako lodè ki la, e nou gen anviwon 300 moun la k ap travay. Donk, e jodi a la, se dezyèm jou travay la, n ap avanse pou nou gade kòman nou prale. Non, nou pa gen dire, 24 kilomèt kare a, tout se li nèt, se li n ap fè, nou pa gen yon dire, toutotan n pa fini, n ap sòti tout anwo pou n desann tout anba, tout Kwadèmisyon, e n ap pran Kara 2, n ap pran Sat, Kazo, tout bò èpòt, tout kote sa yo nèt, tout Gérald Bataille, toutotan ke n pa fini, nou pa gon dire. Bon, tout moun konnen travay, nou wè dlo a kòman l ye nan lari a, se kanal yo ki pa fèt. Chak lè lapli tonbe, dèfwa lapli konn pa tonbe Taba, epi Taba anvayi. Depi kanal yo netwaye kounye a la, nou pral jwenn yon solisyon avèk wout yo k ap kraze, paske pa bliye, Taba jan li konstwi a, li an aval, pa rapò avèk komin Dèlma e Kenskòf, e lapli pa tonbe anba isit, dèfwa nou gade nou wè n anvayi. E lè dlo a anvayi, li vini avèk tout dechè yo, li vini avèk fatra, li vini ak tout bagay. Lè l dòmi sou asfat la, li kraze asfat la. W ap wè gen anpil wout la ki pa fèt lontan. Men, o moman yo kraze ankò akoz de dlo a. E lapli ap tonbe chak jou. Erezman, nou te gentan, majistra te gentan di sa nan premyè konferans de près ke l te bay la, l te anonse tout moun ki konstwi sou kanal yo, moun ki fè pon sou kanal yo, kèlkeswa jan sa ye, n ap kraze yo. Sa ki merite kraze ap kraze, sa k pa merite kraze p ap kraze, paske fòk dlo a jwenn wout pou l pase pou nou kapab ale. Bon, jan ke nou toujou di l, lameri li menm li la pou l tou pi prè popilasyon an. Li toujou pi prè popilasyon an. N ap mande pou moun yo fè anpil pridans tou, paske nan moman siklòn, fòk yo mete papye enpòtan yo e yon kote ki si pou yo pa pèdi. Egalman tou, si tout fwa ke kèlkeswa pwoblèm yo genyen, meri a toujou disponib pou yo antre an kontak avèk lameri de Taba pou nou kapab sipòte yo. Aktyèlman, se nan premye kanal nou ke nou ye. Se nan zòn bò anbasad la, paske se la maleng lan ye. Men, tout kanal ki sòti bò anbasad pou desann Fleuriot, ladan l la. Nou nan riyèl la la. W ap wè pandan w ap desann sot Fleuriot, ou wè tout moun yo ap travay bò kanal la. Gen kote se pèl mekanik, gen kote se kiraj manyèl yo ye. Aktyèlman la, nou pa ka di ki valè n ap fè, men se liy kanal la nèt soti bò pak Kannasik pou rive jis kote n prale a. Paske se tout kanal yo nèt n ap fè. Ou kapab wè nan do m lan la, se yon dlo ki t ap bay pwoblèm la. Aktyèlman, nou gentan koupe dlo a. Li travèse wout la la pou l ale. Dezyèm dlo sa k ap la, nou pral travay la, nou wè pèl la la, se avè l li pral ye la pou nou kapab koupe l, pou dlo a pa anvayi anba ankò, n ap bay dlo a wout li pou l ale nan rivyè Griz. Antanke enjenyè, kisa m te ka di w pou travay sa? Se yon travay ke n ap fè pou n te kapab dezangòje tout komin nan, paske yo konnen pa rapò avèk dechè moun ap lage nan kanal yo, tout dechè yo, yo vin pèmèt ke kanal yo bouche. Paske nou menm an Ayiti, kanal yo fèt pou dlo. Moun yo vide dlo e vide fatra nan tout kanal yo. Sa vin pèmèt ke kanal yo bouche. Nou oblije debouche li pou nou ka pouse, pou nou ba l chemen, pou dlo a chemen li, pou nou kapab fè komin nan pwòp. E se travay sa k ap fè komin nan vini jan l te ye a oparavan. M p ap di a 100 pou 100, men kanmenm, n ap gen yon rezilta. Monchè, pou m te ka di kanal nou pa mal konstwi. Kanal pa nou pa mal konstwi, tout kanal nou konstwi byen. Sof ke kanal se bagay ki fèt pou dlo. Kanal pa fèt pou fatra. Nou menm nan peyi pa nou, nou konnen tout moun, depi Ayisyen depi lapli tonbe, tout fatra li te genyen sere lakay li, li tou lage nan rigòl la. Se sa vin pèmèt ke kanal la pote fatra yo, epi avèk moun k ap konstwi e di mannyè anachik, lè yo lage, moun ap fouye fòs, l ap fouye fondasyon li, li lage tout tè a sou wout la, epi lè lapli tonbe pote tout alivyon yo vin nan kanal la ki bouche tout biz yo, epi bouche tout kanal yo, epi tout bagay dlo. Bon, mesaj m ta bay pou popilasyon an, ki sa l ta ye, se kanpe avèk tout ajan k ap travay yo, ede nou, lè nou rive yon kote, gen de kay ki fèt sou kanal la, ki mande fò n ta pouse yo, kraze yon bout ki monte sou kanal la, epi akonpaye ajan yo lè nou bezwen fè tèl travay, nou mande pou nou kraze, pou nou demoli, pou yo ede nou, epi kolabore avè nou pou nou avanse, pou nou fè komin nan pwòp ansanm, paske san yo menm, nou p ap ka avanse, e san nou menm tou, komin nan p ap pwòp, fò nou travay pou byen komin nan ansanm avèk tout moun nèt pou nou ka avanse.